Kounye a pou w ap vin pale pou yon ti telefòn bay 600 dola, yon vye 100 dola ameriken. E m al chache nou, m al chache nou nan bank lan m pa wè nou non. Bon yo mete w kanpe yon kote w al chache nou nan bank? Bon lè m wè n pa janm vini m al chache nou. Moun bò isi a w ye? Bon w te konn bank lan lè w t ap moute a ou pa t chanje l. Nou eksplike m mal gade. Si w te chanje l, kou m pran w, m pa t ap pran w. Kòb mwen pèdi la pa t ap pèdi tou non menn. An moun zòn, nou mete w kanpe yon kote, men bòs la menm vin kote w li pa jwenn ou. Ebyen nan sans sa mesye fò n pridan anpil wi. Bon isi a pa bon non frè. Fò n pridan wi mesye. Nou menm k ap ranje telefòn nan, e pou tande timoun nan zòn nan l ye, nou leve atè a la wi. E pa vanyan sa pa yon kò fè mal. Epi kòb la pa menm pou mwen non. Kòb la pa t pou mwen non. Mwen nou te di lè mwen lòt bò. Non, tankou m te prete l. Pou lè mwen voye pou mwen gen de lang. Li ka misye tou fèm ki fè al pran telefòn nan lanmò avèk bagay la vin bay li. Yo deplase la frè. Deplase la menn. Yo, yo pa, yo pa. W ap toujou ban nou lòt kliyan yo. Non, si n posib, m ap pot kliyan yo pou nou. L ap posib. M ap pot kliyan yo. E pa anlè a nou ranje? Anlè a nou ranje, anlè a nou ranje. M ap pot kliyan yo pou nou. Ok. Ou mèt ale. Sa. Kote yo pase? Kote yo pase yo tonbe nan vid la? Ekip se gay sot la ma fran. Kèl sansib. Kèl sansib. Se pa di sa pou fè la kalòt la. Kèl sansib. Yo pa bon. Ban nou frè. E boule m se dola ameriken sa yon jan rèd. Misye gen lapèn pou debòde frè. Se bon, se bon timoun. Mwen andeyò, mafran. E mwen renmen l nèt. Depi dat mwen se la frè, men mwen poko fè la non jodi a la frè. Jodi a lari a blanch. Kòm nou te gen ti rezèv nou, n ap viv. Hey! Rele patnè a non. Patnè medam yo. Ok, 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 pa bouzi sa. Talè, talè. Djasora, gwògmann mwen, sa k gen la a? Ou pa wè kiyès? De nèg medam avanyè yo monchè, de nèg ou te mennen al bwè yo. Monchè, m nan lòt bò lari a, kote w te wè w te kanpe a, nan lòt bò a. Ou gen bagay nan men w? A, n ap tann ou monchè. A, n ap tann, ou pa lwen? A bon, oke, n ap tann ou. Oke, kouzen. Yes, kouzen. Kouzen m. Pran pòz e ou pi gwo gwo raketè. Telefòn sa rèd wi. E bous la ki enterese. Men telefòn nan m ap tann kèk moun ap mande m apèl. Kòman m pral bon sou sa? A yo konnen mwen, m ap fè pa m nan anvan, apre sa yo pral konnen. Men misye menm ti. Oh, mesye, sa k genyen? Oh, pa gen afè. Mwen nou rele m. Oh, nou wè nou pa wè w men. Nou oblije rele w. Sa k genyen, mesye? Mwen renmen jan l ye a. Mesye, bagay la pa gen rasis ladan l, mesye. Santi sa. Bagay la pa gen rasis ladan l. Depi w genyen, dayè mwen nou rele m nan gentan konnen se yon bagay. Wi, nou a son Yo, m pa pale bagay sa, frè m. Stéphanie k ap vin kote m la, wi. Ou pa gen kat? M pa gen kat, men. Pa gen minit. M gen minit wi, men. Bon, m di w, madanm mwen toujou voye m bay minit pou mwen. Bon nèg wi, mesye. Yo! Flannè w ye. Ah, monchè, mesye, ba yo pa gen goch ladan yo. Flannè w ye. Depi mwen avè n pa touye m la, monchè. Touye, ou fou menm. Men mwen m konnen w gen zam sou ou. Stéphanie. Ah, cheri, wi, se Steely, wi. Dat ou mete m kanpe la, cheri, ou pa janm parèt, menn. Wi. Se pa m pase. Oh, jèn jan, m pa gen wè, papa. Ah, ou te twò pase moun. Ah, m ba yo, monchè. Alò, flannè tankou ta gen tan, va. Ah, m gen tan. M gen tan. Se wè se tande, papa. Jan misye rele l la, li genlè ki t ap tann li. Ah, ou konnen, depi fanm nan te ba l randevou, bagay, genlè l pa t ko rele l. Epi mwen m pa gen pwoblèm. M gon fanm k ap okipe m la menm. Men m gen madanm mwen isit wi. Tankou menm manzè lòt bò a menn manzè, tankou li bezwen yon nèg, paske manzè lòt bò lontan manzè bezwen yon nèg, tankou pou l ka fè vin yon bon nèg. Men m ap eseye, e manzè k ap voye m fè konsa wi, ou pa wè? Li k ap voye m fè konsa wi. Pa gen menm, pandan misye ale a, nou pa pwofite bwè de Ah, m pa sou prestij la menm. Mwen menm gen kòb wi men. Gen kòb? Gen kòb men sèlman yo pa. Wè. Ah, wòz, wi, frè. E wòz. E wòz ki anvayi mwen la. Epi mwen, pa konn bon chanje. Ah, sa pa te konn bay, depi w fon kote frè m gade mwen ek lonj. Non, monchè, ba yo pa. Non, ah. Bon, lè w pa travay tankou pou fè kò, w pa konn anyen nan bagay sa, annik rive epi depanse. Non, ba yo pa konsa. Wè, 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 wè. Wè anlè a nan biwo anlè a, yo chanje l 75. Tande m fò tande m. Anba, 95. Sa vle di la gon pousantaj. Mwen pa konn ba sa non, 75, 95. 75, 95, sa k pi gwo. 95 pi gwo monchè. Kòm ou pa bezwen rès 15 yo, ou mèt ban m al chanje l anba pou mwen, m a pran. M pral avè w pito men. Ah monchè, bòs pa mache monchè. Ah sa fè. M te tan fò sot jis anlè a. Non, tankou nou t ap tou rive anba epi nou bwè prestij yo. Ou mèt tann patnè a pou telefòn nan ba ou. Epi mwen m ap vini. Sa w di a pa de mak nan mache. Sa w di a e vre menm. Eben, ban bous lan w ap pran menm. Non, sa m fè bous ou. Ou p ap chanje tout? Non, m p ap chanje tout. Kite sa menm. Pase mwen ap bon bay mwen demen. Anpil 15 wi, anpil pwent 15 wi k ap ret anlè. 2 15, 3 15, 4 15, 5 15, 6 15, 8 15. Non, manzè prèske chak jou manzè voye pi kòb mwen menm. M wè sa. M pa konn nan kisa manzè ap travay menm. Ok, m ap vini. Donk pa rete non papa. M pral dèyè. Ou mèt tann patnè a la, mwen m pral dèyè 15 yo. Ou sa ap vini kounye a telefòn mwen nan men l wi. Oh, nèg la pa ka ble monchè. Ah ba pale m bagay chanje lajan. Sa konbyen bagay sa bon mwen menm. M pa pou fè kòm nan yon peyi fanm ap voye kòb ban mwen m pral nan chanje kòb 75, 95. Misye mwen telefòn li pa janm tounen menm. Kèt, se nèg yo pa janm tounen non mesye. Gade nèg yo bon sou mwen non menn. Depi yo tande m gen fanm lòt bò. Sa chanje kòb mwen, pran telefòn mwen. M pa ka ret kanpe la non. Pito m pèdi telefòn nan, m pa pèdi lajan pase tout lo 100 dola sa yo. M pa ka konte m isit.